Men frè byenneme, nou pral fè yon ti analiz maten an. Kòm etan done ke n ap di sa ankò, nou pa la pou nou voye toya, nou pa vin fè sa nou menm. Paske levanjil ke n ap preche a, levanjil ke n ap anseye a, nou pa la pou nou voye toya, men kòm nou gen yon pèp tou ki anfas nou, nou kapab toujou analize, pote kèlke mo de meditasyon pandan n ap fè dè analiz pou la glwa de Dye. Si w gen Bib w ap ouvè avèk nou, jodi a nou pral fè yon ti pale ansanm nan Lik chapitre 22, le verset 36. Lik chapitre 22, le verset 36, nou pral pale, pote kèlke mo de meditasyon sou pawòl sa yo. Lik chapitre 22, le verset 36. Le verset 35, nou ka kòmanse la. Il leur dit encore, quand je vous envoyai sans bourse, sans sac et sans souliers, avez-vous manqué de quelque chose? Ils répondirent: De rien. Il leur dit: Maintenant, au contraire, que celui qui a une bourse la prenne, et que celui qui a un sac le prenne également. Que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète une épée. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w legliz la. Mes frères bien-aimés, nou pral eseye eksplike w maten an kèlke pridans pou nou fè nan tan antanke kretyen, paske tan se yon tan k mande pou nou fè anpil pridans, paske pafwa pridans yo, yo bon pou nou fè. Alò, mes frères bien-aimés, youn nan bagay ke nan analiz ke n ap fè jounen jodi a ansanm, Le Senyè Jezi, nou wè ke kòman l ap pale ansanm avèk apot yo. Youn nan tèks jounen jodi a ki fè anpil pale de nos jours, Jezi di avèk mesye yo, se enpòtan pou ke nou vann rad sou kò nou pou nou achte epe, pou nou gen epe. Èske legliz avè m la? Men frè byeneme, nou pral eseye wè nan ki ide Jezi te di pawòl sa yo. Paske nou menm, nan mitan nou, nou fè analiz, nou toujou analize tèks yo byen pou nou eseye byen konprann yo. Men frè byeneme, Jezi ap pale mesye yo de pakou lanmò l. Jezi ap eksplike lanmò l, kòman trè byento sa ki te ekri atravè pawòl pwofèt yo, sa lalwa te di ki gen pou rive Pitit lòm nan, li pral rive. Men frè byeneme, pawòl la di, Jezi te reyini ansanm avèk disip yo. Jezi t ap fè yon dènye soupe. Jezi reyini mesye yo pou l kase pen. Epi, pandan Jezi ap kase pen ak mesye yo, Jezi ap pran dènye soupe a e Jezi anonse lanmò li. E pandan Jezi ap anonse lanmò l, epi Jezi ap di mesye yo yon pawòl ki fò. Li di, mesye, Satan mande pèmisyon pou l vannen nou tout ki la. Satan mande lòd pou l laye nou tout ki la. Men frè byeneme, m vin konprann yon bagay. Gen de bagay Satan bezwen fè nou menm antanke pitit Bondye, l al mande lòd. Tout sa nou wè ki rive nou antanke pitit Bondye, Bondye dakò l. Satan pa gen pouvwa pou l aji san pèmisyon, san la volonte de Dye. Tout sa Satan ap fè, li oblije mande pèmisyon. Bondye gen rezon ki fè l ka dakò Satan aji yon fason. Men Jezi, etanke pitit Bondye, Jezi konnen sa k pral pase a. Li di, mesye, deblozay la pral pete jodi a la. Satan mande lòd pou l vannen nou tout ki la. Satan mande pèmisyon. Men li di, Pyè, m ap lapriyè pou ou. Lòske w va konvèti, ou va grandi fwa frè ou yo. Li di, Pyè, m ap lapriyè lòske ou va konvèti. Men frè byeneme, gen de bagay ki pral pase w, ou pa konnen, men Kris gentan konnen. Gen de frapman ou pral pran. Pafwa, Satan fè de planifikasyon pou l vannen nou, mèt nou an konn sa. Men frè byeneme, nou rive nan yon tan la jodi a pou n aprann yon bagay. Gen de moun nan mitan nou ki pran frap, e pa mal pou n pale l. Paske frap li pran e Satan k atake l. Men nou bezwen pou nou genyen stil mèt nou. Jezi, li di Pyè, m konn sa k pral pase a. Men m ap lapriyè pou w konvèti. E lòske ou va konvèti, ou va grandi fwa frè ou yo. Men frè byeneme, lòske Jezi kòmanse pale konsa, Jezi ap eksplike mesye yo yon bagay. Epi Jezi di, mesye, sonje, sonje lè m te voye nou. Frè byeneme, ke Lespri Bondye ede nou a konprann sa k ap di jodi a la. Se m vle nou byen konprann filozofi tèks la. Pawòl la di yon tèks san kontèks se yon pretèks bay sovila. Fòk ou byen chita pou mete pawòl la, pou pran sans pawòl la. Frè byeneme, Jezi di mesye, sonje lè m te voye nou. Lè m te voye nou. M pa t voye nou avèk ni sak. M te di nou pa t pran bous. Lè m te voye nou, m te di nou pa mache avèk anyen. Men, jodi a, apati de jodi a, se pou moun ki pa gen bous chache yon bous. Èske Jezi te di sa vre? Men frè byeneme, nan Lik chapitre 9, nan Lik chapitre 9, Jezi pral voye disip yo. Le verset 2, pawòl la di, il les envoya prêcher le royaume de Dieu et guérir les malades. Waw, ban m kòmanse nan vèsè premye a pou m tande. Jésus ayant assemblé les 12, leur donna force et pouvoir sur tous les démons, avec la puissance de guérir les malades. Il les envoya prêcher le royaume de Dieu et guérir les malades. Ne prenez rien pour le voyage. Make sa. Jezi di yo, pinga nou pran anyen pou vwayaj sa. Ne prenez rien pour le voyage, leur dit-il, ni bâton, ni sac, ni pain, ni argent, et n'ayez pas deux tuniques. Dans quelle maison que vous entriez, restez-y, et c'est de là que vous partirez. Lapè Bondye avè w legliz la. Jezi te di mesye yo ale, pa pran sak, pa pote pen, pa pote, si nou ta pote de rad, pa pote plis. Lè nou rive nan yon mezon, yo sipoze resevwa nou. Men frè byeneme, m vin konprann yon bagay. Lòske Jezi te sou latè, te genyen de privilèj lèzapot t ap jwi parapò ak Jezi ki te bò kote yo. Te gen yon lòt vi lòske Jezi te bò kote apot yo. Sa k fè sa? Paske nou sonje pawòl sa, mes frères bien-aimés. Lòske disip de Jan Batis parèt bò kote Jezi, yo di Jezi, men poukisa nou menm disip de Jan Batis, skrib yo, farizyen yo, yo jene, men disip pa w yo pa jene? Jezi di, èske l posib pou zanmi yon nonm ki pral marye, pou l aflije pandan mesye marye a nan mitan l? Li di, lòske mesye marye a va kite latè, lè sa a zanmi l yo va gen pou yo jene. Nan peryòd Jezi te sou latè, lèzapot pa t gen dwa jene. Lèzapot pa t janm te konn jene. Yo te konn moute mòn y al lapriyè ak Jezi, men yo pa t janm jene. Poukisa? Paske moun yo t ap mande a l tou nan mitan yo. Delivrans yo a te tou nan mitan yo. Gen bagay yo pa t bezwen paske yo te avèk Jezi. Men lòske Jezi va kite latè, yo va jene. Paske delivrans yo va kite yo. Men frè byeneme, sa m vin konprann jodi an, gen bagay Jezi di l nan tan l, gen yon rezon k fè l te di l. E se la m pral konprann sou deklarasyon Jezi pral di mesye yo. Li pral di, mesye, lè m te voye nou nan misyon, M te voye nou pou nou pa t pot anyen. Lè nou te parèt kay yon frè, nou pa t gen dwa pot anyen. Jodi a, legliz pa gen misyon pou l pati de men de pyè. Ah, m pa konn si legliz avè m la. M pa konn si legliz avè m la. Legliz pa gen misyon pou l pati de men de pyè. Avan w pati, se pou fè preparasyon. Kris di, m te voye w, lè w ta prale lontan. M te di w lè m te la pou w te ale, ou pa t bezwen pot bous. Si gen bous, fòk gen lajan. Ou pa t gen dwa pou gen lajan. Ou pa t gen dwa pou te genyen ni sak. Ou pa t gen dwa pou te pote sèlman de rad. Kote w rive a, se pou yo resevwa w. Men nan tan kounye a n ap pale la a, m voye nou, se pou nou toujou ale. Men kounye a lè nou prale, se pou nou fè kisa? Se pou nou pote bous nou. Se pou nou prepare nou. Paske tan an p ap fasil, tan an pa menm jan. Epi tou l di, mesye, non sèlman sa, pandan nou prale, tande byen mesye, yon tèks san kontèks, se yon pretèks, se pou nou mete tèks la nan fòm li. Èske nou konprann? Epi nou di, mesye, pandan nou prale kounye a, se pou sa k pa genyen epe, se pou yo vann rad sou kò yo, pou yo achte yon epe. Vann rad sou kò w pou w achte yon epe. Men frè byeneme, si nou ale pou n al fè chèche definisyon mo epe a sèt epòk, epe pa t sèlman la pou touye moun. Epe pa t sèlman la pou tiye moun. Menm jan lontan nan gran gran papa nou, sa m ap di la a, sè Jean Claude ka konnen, ou konprann frè Mezadye ka konn sa m ap di a. Lontan tout abitan te oblije gen yon manchèt. Tout moun te dwe gen yon manchèt. Poukisa? Paske manchèt la se te youn nan zam tout abitan te genyen pou yo koupe yon bout bwa, pou yo koupe yon bannann. Ou oblije gen yon manchèt. Si w al nan jaden an, w ap travèse yon rak. Manchèt la se inik zam tout abitan te genyen lontan. Tout moun k ap travay latè, tout granmoun te oblije gen yon manchèt lakay ou. Poukisa w te genyen manchèt sa ki se yon epe lakay ou? Ou te oblije genyen l, ou te genyen manchèt sa pou ke ou te kapab travay. Lè w wè manchèt, ou wè travay, ou wè epe, konotasyon tèks sa vle di travay. Lòske w pral nan misyon, se pou travay, se pou gen epe nan men w, se pou degaje w pou fè kichòy, se pou travay, se pou ou pa ka pati menm jan ankò, ou pa ka pati de men w de pye w ankò, ou pa ka pati san sak ankò, ou pa ka pati san bous ankò. Okontrè, se pou sa k pa t genyen epe yo, se pou vann li, se pou travay. E sa k fè Pòl di, si yon moun pa vle travay legliz lan, se pou yo mete l deyò pou l sòti nan mitan nou. Men frè byeneme, èske nou panse Kris, Bondye nou an, Kris, Kris etanke le Fils de Dieu, ta ka di yon bagay pou l demanti, pou l demanti sa l di a? Li pa ta ka di sa. Le contexte de ce passage, mes frères bien-aimés, si Jezi te di mesye yo, vann rad sou kò nou pou nou achte yon epe ki ta senbolize lagè, okontrè, mes frères bien-aimés, lòske Pyè pral aji, Jezi t ap kore Pyè. Poukisa gen de moun tou ki ka eseye analize sa? Jezi pa t ap janm di Pyè jete epe a. Paske epe a pa t sèlman la pou lagè, li te gen itilite a sèt epòk. Menm jan jodi a, si m ta ap travèse yon mezon, si m ta wè sè Jean Claude k ap goumen ak yon moun, m ta wè frè Yonèl k ap goumen ak yon moun, e l ta gen yon manchèt nan men l, epi l ta di moun nan m ap koupe tèt li, m ta kwaze Maestro Vila ki gen yon manchèt k ap batay, antanke pastè, lè m parèt, sa m ap fè? M ap antre, m ap rale Maestro Vila, m ap di, èske w bliye kiyès ou ye? Antanke kretyen, epi m ap di Maestro Vila, ban m manchèt la. Èske m ap jete l, sè Jean Claude? M pa ka jete manchèt la. M oblije pran l. M pral foure l anba kabann Maestro Vila. Poukisa? Si se yon frenn li genyen, m ka jete frenn nan. Si se yon baton, m ka jete baton an. Si se yon kouto, m pa ka jete l. Fò l gen kouto a pou l netwaye vyann. Fòk madanm li jwenn kouto a pou l kale patat. Fò l jwenn kouto a pou l kale bannann. Fò l jwenn kouto a pou l fann zaboka. Si se yon manchèt li genyen, si l bezwen koupe yon bwa nan zòn nan, fò l genyen l pou l koupe yon bwa. Si l bezwen rache yon branch bwa, ou pa ka jete manchèt la. Li gen itilite li. E sa k fè, lè Senyè Jezi di Pyè, foure epe a la, li pa di l jete l. Paske epe pa t sèlman la pou fè lagè, men epe a sèt epòk li te gen itilite l nan lavi, ou konprann, lòm nan t ap mennen sou latè. E sa k fè, mes frères bien-aimés, m vin konprann yon bagay jounen jodi a la a. Lòske Jezi di Pyè, foure epe w la, li pa t ap janm di l jete l, l ap toujou di l kenbe l. Nenpòt moun la kounye a, tout moun, e mes frères bien-aimés, m ap di nou yon bagay, kesyon pou tout moun pote yon manchèt, sa pa vle di yon peche pou sa. Sa pa vle di yon bagay pou sa, paske tout moun ta sipoze gon manchèt lakay ou pou fè kisa? Si w bezwen rache yon vyann, fò w gen manchèt pou rache l. Si w bezwen rache yon branch bwa, fò w gen manchèt pou rache l. Si w bezwen al nan jaden, ou travay tè, fòk ou genyen manchèt la lè w rive pou w travay latè. Men alò, m ta vle nou konprann sa. Men kanta pou lagè, kanta pou vèse san, Nou pa bezwen yon zam chanèl, men nou bezwen revèti de la puissance de Dieu. Èske legliz avè m la? Èske legliz avè m la? Èske legliz avè m la? Nou bezwen pou nou genyen la puissance de Dieu pou nou mennen batay nou sou latè. E sa k fè, e sa k fè, ou konprann, frè Pòl di sa nan 2 Korentyen chapitre 10, le verset 4, li di, amèn, amèn, li di, les armes avec lesquelles que nous combattons ne sont pas charnelles. Sa fè konprann, li di, elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Sa m vin konprann yon bagay, mes frères bien-aimés. Pòl pral di avèk les Éphésiens, Pòl di konsa, se pou nou pran tout zam Bondye yo, pou nou mete lakay nou, pou nou fè batay la. Li di, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Li di, poukisa pou nou pran zam Bondye yo? Li di, paske Satan gen des ruses pou l batay. Waw! M vin konprann yon lòt bagay kounye a la tou pandan m ap pale a. Pòl di nan zam yo, se pou nou resevwa lespri, lespri ki se la parole de Dieu, épée de l'esprit. Épée de l'esprit ki se la parole de Dieu. Kisa m vin konprann, frè byeneme? La parole se yon epe. Jodi a la, gen anpil moun k ap plenyen paske si yon moun ta gen yon manchèt nan men l kòm yon zam, yo di, non monchè, ou pa kretyen paske ou pa ka pote yon manchèt. La, m p ap di wi, m p ap di non. Men m ap di tout moun, mes frères bien-aimés, la parole pi pwisan ke yon manchèt. La parole pi frajil ke yon manchèt. Mes frères bien-aimés, gen anpil moun k ap siveye zam sa a ki se yon manchèt, ki se yon epe. Amèn. Gen anpil moun ki pa siveye lang yo ki se yon epe à double tranchant. Mes frères bien-aimés, m vle nou konprann pou nou konprann sa la, mes frères bien-aimés. Paske yon moun ki pote yon manchèt nan men l, li ka metrize manchèt la. Yon moun ki pote yon manchèt nan men l, yon moun ka kouri sou li, li rale manchèt la. Konsyans li di l pa tire l. Men mes frères bien-aimés, m ap di w sa frè m, lang ou, lang ou, frè Jak di sa, ti bagay sa w wè tou piti a la, si lòm bride, ou konprann, bouch bèt, men lang yo, lang ou, lang ou, lang ou, lang ou, lòm pa ka bride sa. Epe sa ou wè k nan bouch ou a, mes frères bien-aimés, épée de la parole frajil anpil. E m ap di nou sa frè m, se pa de moun k ap fè yon gè, yon gè de la parole, k ap tire, youn ap tire epe sou lòt, pandan y ap defann manchèt, pandan y ap defann epe am blanch, men youn ap tire pawòl sou lòt, youn ap atake lòt, youn ap frape lòt. Mes frères bien-aimés, mes frères bien-aimés, nan 1 Jean chapitre 3, 1 Jean chapitre 3, le verset 15, frè, amèn, frè Jean di konsa, si yon moun, frè Jean di konsa, si yon moun ta rayi frè l, li se yon meurtrier. Mes frères bien-aimés, mes frères bien-aimés, kisa pawòl la di? Pawòl la montre nou yon bagay. Lontan, sous le temps de la loi, pawòl la di, fòk ou te gon manchèt pou te koupe tèt yon moun, lè sa ou tiye moun nan. Jodi a, m pa bezwen rale yon am a fe, m pa bezwen rale yon manchèt pou m koupe tèt yon moun, pou m touye l. Pawòl la di depi m rayi frè m nan, m fè tripotaj sou li, m pale frè m nan mal ak lang mwen, m se yon meurtrier, m se yon moun k ap touye moun, m se yon moun k ap tchwe moun. Men frè byeneme, gen moun ki pa vèse san sou le plan fizik, men l vèse san sou le plan espirityèl atravè épée de la parole. E pa de moun ki mouri, e pa de fwaye kraze, e pa de, amèn, e pa de madanm ki kite ak mari yo. Se yon frè legliz, se yon moun nan mitan k bay yon tripòt, li kraze fwaye a, li detwi yon fanmi. Mes frères bien-aimés, jodi a nou bezwen aprann pou nou konnen sa. Nou bezwen aprann pou nou konnen. Épée de la parole li pi frajil ke tout bagay. Épée de la parole li pi frajil ke tout bagay. E sa k fè, mes frères bien-aimés, m vle nou eseye met tèt nou la pou nou konprann e byen konprann sa k ap di a, paske se enpòtan. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w legliz la. Èske gen moun avè m la, hein? Lapè Bondye avè w. Frè byeneme, pawòl la di, gen de moun ki di, yo di Jezi te di Pyè, mete epe w la la. Foure epe a la. Pyè te di, yon moun ki frape pa epe, epe a frape l tou, se sa sa vle di. Gen de moun ki di, si m ta gen yon baton m frape yon moun, m ta gen yon zam m rache yon moun, Jezi di y ap rache m tou. Men nou bliye, nou bliye tou. Pawòl sa, li pa sèlman sur le plan littéral, men sur le plan symbolique, pawòl sa gen anpil efikasite. Nenpòt moun ki frape yon moun pa epe, epe k ap frape l tou, Sè Jean-Claude. Nenpòt moun ki pale moun mal, mal k ap detwi w tou. Y ap pale w mal, y ap detwi w tou. Nenpòt moun ki fè manti sou yon moun, y ap fè manti sou ou tou pou yo detwi w. Nenpòt moun ki rele, ou konprann, avèk lang li, li detwi w, kraze yon fwaye. Avèk lang pa yon lòt moun tou, y ap kraze fwaye w. Avèk menm epe sa a, ou blese moun nan, se yon lòt epe tou k ap frape w. Sa vle di, frè byeneme, si m vin konprann yon bagay, si m pa vle moun pale m mal, m pa gen dwa pale moun mal. Si m pa vle moun fè manti sou mwen, m pa gen dwa fè manti sou moun. Si m pa vle moun kritike m, m pa gen dwa kritike moun. Paske epe sa w wè m genyen an, depi m frape moun avè l, yo gen pou yo frape m tou avèk yon lòt epe tou. Yo gen pou yo frape m menm jan an. Si m frape yon moun avèk epe de la parole, y ap frape m avèk epe de la parole. E sa k fè, frè byeneme, se pou n fè anpil pridans avèk sa n ap di. Èske legliz avè m la? Gon bagay m toujou di, legliz, si w poko fè eksperyans, pa pè. Sè Jean Claude, menm yon moun ki vin de yon konsèy nan men w, ou ba l konsèy la, l ap tounen jwenn ou. Yon moun vin mande w konsèy, fwaye moun nan tèt anba. Madanm moun nan ap frape l, swa madanm li pa respekte l, madanm nan fè move jan, li vin mande w yon konsèy. Ou di l reziye w monchè, bagay, ou tande vwa sèvi la? Reziye w. Sa k ap frape la? E pa epe a k ap frape la? E pa epe a k ap frape la? Epe a li la pou l blese, l ka geri tou. Pa vre sa, Sè Claudette? Non, pa okipe non monchè, si madanm ou fè sa, bagay sa yo la, ou ka reziye w pran fòs. Ou wè lè w fin di l sa, li pran fòs. Ou mèt tann 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, madanm ou pral fè w menm bagay la tou pou yo wè èske konsèy la ou te bay la, èske ou ka kenbe l ou menm. E sa k fè moun pa prese pale. Moun pa prese pale. Gen bagay ou di l ak bouch ou, l ap tounen jwenn. Lapè Bondye avè w, Elixir. Gen bagay ou di ak bouch ou, l ap tounen jwenn ou. Gen deklarasyon ou fè ak bouch ou, l ap tounen jwenn ou. Mes frères bien-aimés, mes frères bien-aimés, gen de moun ki wè yon, m ap di w sa. Gade, nou ka konn se blag. Jodi a, y ap pale de lanmò 100 jou. Jodi a, y ap pale de Izo, Vilaj de Dye. Frè m, m ap di nou sa. Gen de moun nan tan la ki pi pwisan ke nèg sa yo, avèk lang yo. Ah. Frè Yonel, gen moun ki pi pwisan ke mesye sa yo avèk lang yo. Alò, m pa konn si gen diferans, mesye. Yon moun ki rale yon zam, li touye yon moun. Yon moun ki rale yon zam, li touye yon moun. Yon am blanch, yon am a fe, li fin touye moun nan avèk yon moun ki rele yon moun, li bay yon pawòl sou moun nan, li detwi moun sa. Jiskaske moun sa mouri. Kiyès ap kondane? Mes frères bien-aimés, gen de fwaye k ap soufri. Ah. Mes frères bien-aimés, mes frères bien-aimés, jodi a la, m konprann sa. M p ap defann lòt moun, men m ap pale pou nou pran konsyans. Gen de moun avèk lang li, li kidnape yon moun. Ak lang li, li kidnape yon lòt moun. Ak lang li, li kidnape yon moun, li detwi l. Jodi a, nou pa siveye epe de la parole k ap fè dega nan mitan nou. E sa k fè, nou rive nan yon tan, frè m, nou rive nan yon tan pou nou eseye konprann, eseye byen konprann. Lapè Bondye avè w, wi. Lapè Bondye avè w, wi. Lè yon pastè fè yon bagay, yon lòt pastè voye toya sou li, sa k ap fèt la? E pa yon gè sa, Jean Claude? Gè de la parole. E gen de pawòl ou di de lòt pastè a, ou detwi l. Ou fin avè l. Ou detwi l, ou fin avè l. Ou touye l, wi. Kò fizik li ka la, men mantalman, ou touye l. Sa pa anyen. Sa pa anyen. Mes frères bien-aimés, nou bezwen jodi a pou n aprann pou n konnen kretyen an. Misyon nou, misyon nou, pou nou siveye epe sa, ki se lapawòl. Lapè Bondye avè w. Siveye epe sa, ki se lapawòl, ki detwi. Gen moun k ap kriye. Se lapawòl menm ki fè l ap kriye. Alò nou bezwen fè anpil pridans. Mes frères bien-aimés, nou gen plis pawòl nou te ka di toujou sou sa, wi. Men, selon lè a, nou oblije rete la pou nou al fè priyè midi. Men, m ap ankouraje nou pou m di nou ke nou bezwen aprann pou nou konnen sa. A menm epe, yon moun ki frape moun pa epe, se epe k ap frape l. Jan w wè w vle detwi yon moun, konsa y ap detwi. Fè pridans. Sa w wè w di de yon moun, se menm sa yo pral di de ou. Gen moun la k ap tande m la k kòmanse viv sa, wi. Sa w wè w te konn fè, li y ap fè w. Li y ap fè w. E l p ap pran tan pou l rive w. Li p ap pran tan pou l rive w. Li p ap pran tan pou l rive w. Se sa pawòl la di. Nou bezwen fè anpil pridans, mes frères bien-aimés. Ebyen, li fè midi. Nou pral lapriyè pou n fè priyè midi. Nou pral mande Bondye epe sa nou genyen an, sèlman Satan ledyab pou n atake avè l. Mande Bondye pou l ba nou fòs pou nou jere epe sa a. Pou nou pa atake frè nou avè l, pou nou pa atake sè nou avè l. Men sèlman Satan ledyab. Paske batay la pa chanèl, men se yon batay espirityèl. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w legliz la. Alò, nou kapab eseye konprann e eseye byen konprann. Midi. Leve kanpe, leve men w anlè. Alelouya.